Ok, ok, byen vit. Te m reponn kesyon sa pou frè sa, li di for how long? Pou konbyen tan? M kwè pou konbyen tan afè TPS la. Premyèman, te m esplike w sa ki pase avèk desizyon TPS sa. Se pa yon desizyon ki extend TPS, so sa vle di li pa pwolonje TPS, se pa yon desizyon ki renouvle TPS, so TPS pa renouvle avèk desizyon sa, epi se pa yon desizyon ki bay yon nouvo TPS, so sa vle di ou pa ka aplike ou reaplike pou TPS avèk desizyon sa. Sèl bagay desizyon sa fè, li sèlman mete yon blòk, yon poz sou dat tèminasyon fevriye 3, 2026 la, ok? Se sa sèlman desizyon an fè. Federal Jij Ana Reyes, li di, ekoute, ekoute, desizyon sou sijè de TPS pou Ayiti a, nou poko finalize desizyon sa. Epi pandan ke n ap tann pou nou jwenn yon desizyon sou li, n ap tou bloke dat fevriye 3, 2026 la pou pa genyen depòtasyon. So, sa vle di TPS toujou ap kouvri w kont depòtasyon. Li p ap kouvri w kont detansyon. So, sa vle di toujou fè respè nou deyò a, toujou pran prekosyon deyò a, epi si ke lisans ou espire, epi anpil nan nou, lisans nou ap espire, silvouplè pa kondi, paske si ICE pran nou ap kondi san lisans, yo ka mennen nou nan detansyon. Ankò yon fwa, òd sa sèlman kite TPS fevriye 3, 2026 la aktiv nan men w. So li ba w pwoteksyon kont depòtasyon epi ou ka travay, ou ka jwenn lisans ou, ou ka kontinye lavi w. Sa ki plis enpòtan tou, li ba w plis tan. Right? Kounye a ou gen plis tan nan men w. Sa pou fè a tan sa. Si ke ou te kalifye pou yon dosye epi ou pa gen tan mete dosye sa andedan USCIS, silvouplè, fè sa kounye a. Fè l kounye a. Se plis tan Bondye ap ba ou pou ke ou ranje kabann ou. So, fè sa ou dwe fè a. Rele yon avoka, wè si ke ou kalifye pou azil, paske ou ka pou kalifye, li mèt ke ou gen plis ke 1 an, wè si ke ou gen fanmi ou ki ka file pou ou, ou pa janm konnen, wè si ke ou kalifye pou yon U visa, yon T visa, yon viza ki sòti nan men bòs travay ou, right? Gen plizyè lòt kalite viza, ou ka pou kalifye pou yo, men ou pa konnen. Men si ke ou bay tèt ou tan pou chita, pale avèk yon avoka, pou avoka wè tout dosye ou, tout istwa ou, y ap fè w konnen ki opsyon ke ou genyen. So, kounye a, ou gen tan sa. Ou gen tan sa pou ke ou kòmanse travay sou defans ou. So, fè sa, travay sou defans ou. Se toujou yon bòn nouvèl, bòn nouvèl, se sa fè w wè m ap danse, toujou bòn nouvèl, men pa pèdi kòb ou deyò a pou moun k ap di w, peye m pou m renouvle TPS, paske ankò yon fwa, se pa sa desizyon sa a ye. Pa gen yon nonb de tan, jij la di ankò yon fwa, kòm ka poko fini, TPS poko fini tou. Right? Right? Good decision. Si ke nou gen plis kesyon, kou m gen tan, m ap reponn nou, men nimewo telefòn nou anlè a pou ka rele nou si ke ou deside. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi m ap toujou danse pou bòn nouvèl. All right, mwah. Pase yon bòn nwit. Bye bye.